Hello hello bonjour ou bonsoir avèk tout fanatik mwen yo mwen salye nou endistenkteman nan non Bondye mèt lavi a ki gen tout pouvwa nou konnen vizaj lan deja e se sè pa nou Ismaelite m panse sa fè anpil tan anpil anpil tan depi ke nou wè absans mwen sou chanèl lan donk mwen fè ti bout video sa jodi an pou mwen vini pou m mande nou padon pou m mande nou anpil ekskiz. Mwen konnen nou toujou rete fidèl avè m. Men, vi avèk kèk ti enkonvenyan ke mwen menm mwen te genyen, pèsonèl, donk sa te anpeche m e pou ke mwen te prezan sou chanèl lan. Donk, mwen vini jodi an, mwen vini, mwen vini, mwen vini, mwen vini an chè e an zo. Pou ke mwen pote ti bout video sa pou nou, pou ke mwen vin mande nou ekskiz. Mwen espere ke nou ap padone m, e mwen swete ke nou konprann sitiyasyon an. Donk, mwen deja la, mwen la, donk m ap travay pou nou jan ke m te di an. M ap fè efò, byen ke sa pa pafèt a 100%, men m ap fè anpil efò pou ke mwen fè sa m te pwomèt yo, ok? Mwen te pwomèt nou ke m ap vin avèk de bon bagay pou nou. Donk, mwen espere fè sa e m swete fè sa. Donk, n ap kontinye rete nan lapriyè, n ap kontinye e travay, n ap kontinye panse pou ke nou pote de bon kichòy pou nou. Donk, mèsi anpil. Bondye beni nou. Mwen te pase pou m vin di nou, mwen la, mwen la, mwen la. Bondye beni w. Mèsi. Bye bye. Bizou.